Bonjou, bonswa mes amours, sa pral depann de lè nap gade videyo a. Byenveni sou chanèl Zen Sou Atis yo. Pa bliye abòne, like, pataje mes amours. Pa neglije abòne pou nou kapab jwenn bon jan zen. Tout zen k nouvo k fèk vini yo, de atis, de aktris, nap konnen yo menm jan. An menm tan, nap jwenn bon jan remèd natirèl kap ede nou avèk maladi ke nou gen nan nou menm. Ki ap Maladi nap fè gen, maladi nou gen deja nap jwenn tretman pou yo. Abòne, like, pataje, ann enjoy nou a videyo sa kote yap pale de Fè bagay Bondye yo, yo se sèvitè Senyè ladann. Ok. E Kalezo, men jounen jodi a, menm pou sa, menm amitye sa yo. Epi tou, gason pa konn nan kòl avèk fanm. Mwen menm, nan sa fè ke m chwazi tape Lion mwen menm. M ap tape Lion jiskaske Epi tap map tape lion tou, li bon pou lion tou paske son mò, son mò, son mò an vakans. M dèyè fè vivan ankò. Son moun ki fin mouri, map bat pou m wè si m te ka resisite l. Paske pa bliye ke pa gen moun ki pale de moun sa ankò, men otan de fwa ke map pale de li, map tire ti bagay sou li, moun yo ap wè l an vi toujou. Abi pou. Epi l ta sipoze priye m. Son byen m ap fè pou li. Abi pitye pou misye mwen non e Tayson silvouplè pitye pou misye mwen non. Apa misye te kè monchè. Dènye bagay misye fè la baz on ensilt li ye menn. Misye al ensilte nou kareman ou panse ke on bagay konsa m ap ba misye vag. Sa misye fè? Ok ann fon chita sou sa tou piti. Kisa misye fè? Ok bon banm bagay la epi pou m ka ba w vèsyon pa m nan. Ou son atis envite nan yon aktivite. Yes. Yo envite w. Alavèy jou pwogram lan, te kapab gon bagay ki pa ale, si w gon komite, a mesye tèl bagay fè tèl bagay bon ou konnen ke m pap ka prezan. Men otomatikman kòmsi w monte sou rezo sosyo a baz, ou pran yon kou a sou yon bagay envitasyon ke yo te fè w, sa vle se yon ensilt ke l ye. Sa w di piblik la menm? E pandan w fè l, touswit anba gen lòt kòmantè ki fèt. Sa vle di ke wap bòykote menm atis parèy ou yo ki pa medsen, paske pa bliye ke se yon aktivite ke li ye, ou pap vin aktivite a, li fè ke ou gen pwoblèm avèk 10 dat, e sa fè ke mwen map toujou di nèg yo gon bagay lakay yo, yo manke pwofesyonèl, yo pa pwofesyonèl ditou, ditou, ditou. Ok. Bon, kouman fè ok. Yo envite w nan yon festi ou pa chwazi vini. Swadizan zòt envite w nan yon pwojè ou chwazi ale. Paske w se yon salòp. Ki zòt? Ki zòt ki envite w nan pwojè a? Moun li yo paske se yon esklav de son lieu. Ah, pale avè m frè m. Kiyès ki envite l? Ki moun ki envite l la? Bon bagay la pale ou te poste ou konnen Jenny? Jenny? Li son nouvo pwojè avèk Jenny. Ah! Tayson Ayy! Se klè. Ah, sa vle di petèt misye sa rele restavèk, sa rele kòman? Pa pale m byen. Bon, nèg la yon restavèk li ye menm. Se travay l ap travay, li te an misyon, misyon an pa akonpli. Finalman, li retounen nan chan an ankò. M pa konn si se kann l al plante. Si se kann l al koupe. E bon, mwen bagay misye fè a tèlman fè m mal baz. M pa pale de bagay sa, m just ret la mwen menm menm. Ok, ban m pale w Tayson. So, otomatikman ou wè l monte sou rezo sosyo a, wè fè. Ban m di w pawòl Tayson, yon bagay. Pa sèlman pou misye, lè sa e pou nou tout li ye menm. Ban m di w bagay Tayson, men sa k pase. M aprann ke e nou te fin pale a misye tout bagay, aprè sa e yo vin bouche swa ex misye bouche non swa non foto. Non map kite m ba ou. Aprè sa nou vin fè flyer ankò nou pa mete nou pa mete l. Ok bon m poze w kesyon. Li te mete an priyorite nan vi l. Ki se lajan. Ok, ok bon m poze w kesyon. Eske Farinay te Sendomeng? Farinay non, pa rapò avèk yon ti pwoblèm misye te genyen, misye te gentan fè konnen ke li pa ka prezan paske ou konnen gen de bagay kòmsi nèg la te ap eseye jere, li pa t gen tan pou l jere, men se pa pou otan ke li pa rete konekte ansanm avè nou paske li te toujou rete konekte ansanm avè nou. Li te konekte ansanm avè nou, tout sa k gen pou di, li te toujou di l, tout sa k gen pou pale, tout desizyon ki gen pou pran, e misye okouran. Men se lavèy jou ke misye fè konnen ke, misye pa menm fè konnen ke li p ap ka vini, se sèlman monte sou rezo sosyo a nou wè, li just fè yon kou sou foto a, otomatikman ke l fè yon kou a. So, epi swadizan, li vle fè Fedna parèt kòm bèt nwa, kòmsi se Fedna ki fè l pa ka patisipe nan pwojè a, epoutan. Se pa vrè ditou menm. Ok, ok, m konprann. Nou chwazi fè sa baz. Imajine w, Demiex, m ka gon fanm, m pa avèk fanm nan. M pa sipoze fè fanm sa vin yon ènmi pou mwen non men. Wi, sa w di a, mwen menm m pa kont ou paske ou konn sa fè m ap ba w respè nan sans sa, paske m p ap ba w manti, e pa premye fwa m pale avè w, m raple m e lè demwazèl la, nou pa bezwen site non, kòman w te pale, nan stil sa m ba w respè. Mwen menm sa t pou ou a, dèyè w kou devan m ap ba ou l. Ou merite respè sa. Sa ou genyen. Se kanmenm. M pa oblije fè l parèt yon ènmi pou mwen. Alò imajine w pou m gon fi la, de jou an jou m tèlman fè bagay ki sal, ki lèd, pou se zanka m ta tonbe la baz, fanm sa pase olye sa pou fanm sa, si l wè m tonbe baz li pito devire machin nan oubyen pase machin nan sou mwen pou l ale, pou sa m oblije fè yon fanm ki te ansanm avè m devni yon ènmi pou ènmi m. Ala bèl sa bèl baz, ou just fin fè yon erè, yon dezyèm erè, yon twazyèm erè, ou just chwazi di bon ou ret nan ou menm. Bon fè silans, bon travay. Men èske misye pa fè silans? Èske misye pa fè silans? On nèg, on nèg ki san konesans, nèg la pa gen, pa gen konesans baz. E vre? Nèg la pwouve aklè se fanm, sa nèg la pwouve aklè se fanm nan te konn ap travay pou li menn. Nan ki klas misye rive bay? Nan ki klas misye rive? Nan ki klas misye rive? Monchè banm di w, Se pa klas ki fè etid moun menn. Non ou di pa gen konesans menm. On nèg, on nèg ki te pase sou bò lekòl baz fason sa reyaji la wè li reyaji tankou on nèg ki te fè 2 jou sou bò lekòl menn. M te zanmi w la, si m zanmi w, se sa k rele zanmi de konfyans. Ou te fè m konfyans, mwen te chwazi travay avè w de konsè. Si jan ka ou bagay la mal pase, m pa gen pou devwa al fè lèd. Si jan ka ou m ka posede youn, bon moun nan ka posede. Si se li ki pa ka posede, se moun nan ki te ka fè l posede youn. Moun nan li menm nan li jis ba l vag, li jis kite l ansanm avè l. Ah! Fanm nan kite misye a 2 machin, 2 machin wi misye pran. Si l konn fè jesyon la, la jere l byen. Men pa bliye ke vi a gen karma ladan l, tout sa w chwazi fè l ap tounen kont ou. E pa pou sa rezon wè mwen menm tout moun ap di m, tout moun k ap joure m. Nèg ka rive lwen nan vi m, men m gon sèl bagay, karaktè, dinite. Sa w pa jwenn nan mache men, m gen karaktè, m gen dinite, plizyè moun. E m pa konn si w wè sa baz, m se premye moun lè Kadash t ap voye monte ki te chwazi reponn Kadash wi. Mwen m panse afè Kada te jere wi Tayson. Ou konprann? Ki te chwazi ki te chwazi reponn Kadash wi. M panse bagay sa te jere wi ou menm ak Kada. M se sèl moun tou baz ki pat pè met dlo nan dife m pou m te reponn la dous, byen ke son nèg so jounen jodi a m kapab di sensèman ke so nou fini pa m fini pa eseye konprann li. Li te nan erè, li chwazi repanti. M dakò avè l. Ou konprann? Li konfese peche l, yo dakò avè l. Ah, e, e, finalman, apre misye, misye fin, misye fin byen ranpe, nou pran misye, nou pran misye. N asepte misye? Pa gon kesyon, pa gon kesyon n asepte misye. Se li vle dwe l ale. Ah, misye konfese peche l devan nou, li di si, man, eh, koze. Li pa devan m, li fè l sou rezo sosyo a, tout moun wè l fè l sou rezo a. Sa l di? Li potko janm ka wè klè, li fini pa wè klè. Kounye a sa nou fè? E aktyèlman la, gen anpil moun, gen anpil moun nan moman la, wi, paske dan yo dan le nwa, wi. Ki fè gen seri bagay yo pa ka konprann, yo pa ka ouvè je yo pou yo wè laklè. Tankou kisa? Yo, m pa kache nou sa, gen anpil moun ki fè Fedna soti kòm pi gwo bèt nwa ki egziste. Yo, o fon de la menn, se pa vre non. Ou wè Fedna baz, ou wè inosans manzè tèlman jwe an favè l menn. Sa fè mal si menm si yon moun ta vle fè l mal li pap kapab menn. So Fedna se sèl moun te mèt fin jwe ansanm avè l la baz. Tayson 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 Kòman relasyon w ye avèk dyaspora dyaspora chino a? Dyaspora chino a, dyaspora Bikavo yo a, kòman relasyon w ye avè l? Yon dyaspora chino, made in China. Yo, Tyson!